Medam, Mesye, bonswa. Isi Jacquelin Belizaire depi Studio 18 Lavwadlamerik nan Washington. Jodi a se madi 10 me 2022. Mwen se Jacquelin Belizaire. Kèk nan gran pwen k ap domine aktyalite a. Ansyen senatè ayisyen John Joël Joseph, youn nan gwo sispèk nan asasinay prezidan Jovenel Moïse, parèt pou la premyè fwa yè lendi a devan yon jij federal nan Miami, Eta Florid. Etazini, Prezidan Joe Biden siyen yon pwopozisyon lwa ki pèmèt peyi a ede pi fasilman Ikrèn nan zafè ekipman militè. We build a strong economy with a strong job market. Etazini toujou, dapre yon deklarasyon Prezidan Joe Biden depi La Mezon Blanch, se lagè a ann Ikrèn ak Kovid 19 la ki pwovoke enflasyon istorik sa nan peyi Lèzetazini. Medam, Mesye, bonswa yon lòt fwa ankò. Byenveni nan devlopman aktyalite a sou Lavwadlamerik. Tankou nou sot tande l nan gran tit yo, ansyen senatè John Joël Joseph parèt devan yon jij federal yè nan Miami. Aprè midi a nan twazyèm mitan, n ap gen yon avoka k ap kapab fè lepwen pou nou sou pwosedi la, sou sa k pral fèt aprè, kisa ki fèt yè pou nou kapab konprann pi byen dosye sa. M konnen John Joël Joseph se yonn nan moun ki sispèk nan asasinay prezidan Jovenel Moïse nan peyi Dayiti. Pandan se tan, nou ap gen pou nou wè tou dosye ensekirite a. Nou pral rejwenn Renan Toussaint sou dosye John Joël Joseph la. Ansyen senatè John Joël Joseph, 51 lane, ki te fè premye aparisyon l devan yon jij ameriken, majistra Lawrence Louis, nan Miami, lendi 9 me 2022 a, dèske l ta mele nan konplo kont asasina Jovenel Moïse la, pwovoke reyaksyon ann Ayiti, kote Joseph Domingue Orgella, ki se kòdonatè jeneral Konsèy Nasyonal Sosyete Sivil Ayisyèn nan, di l regrèt se yon peyi etranje k ap mennen ankèt sou asasina Jovenel Moïse la. O nivo Konsèy Nasyonal Sosyete Sivil Ayisyèn nan, se yon tristès pou nou lè nou wè tout moun ki enplike oubyen tout moun yo akize nan lanmò prezidan peyi Dayiti e se peyi etranje ki pran yo, lajistis ayisyèn pa gen kontwòl sou anyen k ap fèt. Bò kote pa l, Mèt Newton St Juste, ki se youn pami plizyè avoka Leta ayisyen, di l gen dout sou rezilta ankèt sa a. Gen de sitwayen ameriken ki te planifye krim sa Ozetazini. Archantel Pretel, Arcangel Pretel Ortiz, Antonio Intriago, genyen tou Walter Bentemilla, se nèg sa yo ki planifye krim nan Ozetazini. Pa egzanp, sitwayen ki rele Antonio Intriago a, li te ann Ayiti 2 semèn avan Jovenel mouri, e li te menm di li te pase nan anbasad amerikèn pou yon briefing. E genyen Arcangel Pretel, se li ki te al mache rekrite tout kriminèl kolonbyen yo, e misye te di yo, pa enkyete nou, sa n vin fè ann Ayiti a gouvènman ameriken konnen. E Arcangel Pretel sa, se yon nèg k ap sèvi avèk CIA, DEA, FBI, kòm ansyen militè kolonbyen depi an 1990. Sou premye minis ayisyen asasina a te komèt lan, Doktè Claude Joseph kwè nan rezilta ankèt amerikèn nan. Mwen trè optimis paske efektivman moun ki tiye prezidan an, oligak yo, y ap poze pyon. Genyen de manèv k ap fèt, men sa m kapab di nou, defèt jistis la toujou pwovizwa. Pandansetan, lajistis nan Eta Florid, via asistan minis jistis Matthew G. Olsen, Divizyon Sekirite Nasyonal nan Depatman Jistis, Komisè gouvènman Juan Antonio Gonzalez pou distri Florid ak ajan espesyal an chaj George Pilo ki nan biwo lokal FBI nan Miami ap konpile plis enfòmasyon. Si yo jwenn John Joel Joseph koupab, li kapab pase tout rès vi l nan prizon. Sa fè 3 endividi Lèzetazini kenbe nan prizon lakay li, Rodolphe Jaar ak Mario Antonio Palacios Palacios, nan kad ankèt Lèzetazini ap mennen sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Non pa m se Renan Toussaint pou Lavwadlamerik, Pòt. Mèsi Renan Toussaint. N ap rete toujou nan peyi Dayiti pou n pale de dosye ensekirite ak lavi chè a ki kontinye ap pwovoke reyaksyon negatif nan mitan popilasyon an, byenke gen apèl ki pa toujou jwenn repons favorab bò kote popilasyon an. Masiado Vilmé ap di nou plis. 2 jounen modòd grèv ki te lanse pou lendi 9 ak madi 10 me 2022 a pa respekte. Kote lekòl, bank komèsyal ak transpò piblik yo, pou n site sa sèlman, t ap fonksyone nòmalman. Modòd grèv sila plizyè sendika nan vi nasyonal peyi a te lanse a, se pou te denonse ensekirite, lavi chè ak swadizan enjerans kominote entènasyonal la nan zafè politik peyi a. Sepandan, byen bonè maten madi 10 me 2022 a, gwoup gang ki ap evolye nan Matisan, direksyon sid kapital peyi a, rive sezi 2 gwo bis ak pasaje ki t ap kite Pòtoprens pou al Okay. Nan menm jounen sila, menm gwoup moun sa yo te kenbe tou 2 jounalis epi libere yo kèk minit aprè. Ensidan sa pase nan moman jounalis yo te al tante pran imaj nan twazyèm sikonskripsyon an. Pou rezon sekirite yo, travayè laprès yo pa t dakò nou site non yo. Toutfwa, direktè jeneral polis nasyonal la, Frantz Elbé, di nan yon ti tan ki pa long popilasyon ap jwenn yon alemye nan sa ki ap pase nan Matisan an. M ap mande yon ti tan tou kout. M konnen nou enpasyan. Men n ap mande yon ti delè tou kout pou ke sitiyasyon an remedye. Paske lapolis la ap travay avèk gouvèneman an sou kesyon espesyal sa a. Epi se platfòm politik Debloke Ayiti ki anonse pou lendi 16 me k ap vini la, yon sitin devan ministè komès ak endistri nan Pòtoprens pou denonse lavi chè ki plane sou popilasyon an. Ernst Luc Telemaque se kòdonatè platfòm Debloke Ayiti. Debloke Ayiti, Platfòm Desizyon ap fè yon espesyal responsabilite chak sitwayen, chak grenn ayisyen ki santi vi yo menase fas ak grangou, lamizè ki blayi kò l tout kote andedan peyi a, pou vin patisipe nan yon sitin k ap fèt devan ministè komès ak endistri, pou vin ak endistri jou k ap lendi 16 me 2022 a. Pou n al mande minis komès la, Ricardin Saint Jean, swa l la pou bon oubyen swa l pa la. Paske nou menm, anndan peyi a, malgre lafen, lamizè, grangou nwa, nou wè Ricardin Saint Jean pa konn wòl li nan tèt minis komès la. Toutfwa, Premye Minis Ariel Henry kontinye ak demach pou fè aplike akò 11 septanm 2021 an. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Wi, nan kesyon ensekirite a, nou te konnen ke gon pakèt gang ame, gang rival ki t ap goumen, sa ki fè ke gen anpil moun ki mouri e anpil moun tou al refijye yo nan lòt kote. E Melissa Pierre Saint Louis, li menm k ap dirije yon fondasyon fanm, li denonse sitiyasyon fanm ak tifi ap viv nan kan yo. Nou pa gon leta vrèman ki ankadre medam yo. An nou di se plis òganizasyon fanm yo, òganizasyon entènasyonal yo, k ap fè yon jan pou nou wè si n a epole medam yo, paske nou konnen ke se yo menm ki toujou pi viktim nan jan de aktivite sa yo lè y ap fèt anndan peyi a. E kisa m panse? Se leta ki pou pran responsablite l avan tou, epi monte volim edikasyon medam yo. Se rann medam yo gon lòt edikasyon. Ok, fòme medam yo davantaj, k ap rann yo ka ede tèt yo tou, paske nou nan yon peyi nou konnen ki pa gen travay, gen anpil chomaj. M panse ke si medam yo fòme tèt yo davantaj, ap gen plis, ap genyen mwens vyolans, ap gen mwens grangou tou, paske y ap ka bay tèt yo yon plat manje pa jou, ann di sa konsa. Minis fanm nan gen wòl li la, paske gen anpil moun, gen medam ki gen enfeksyon la, gen fanm ki ansent la, ki t ap bay san, ou konprann, gen timoun la tou ki viktim, ki gripe, ki sitiyasyon an vrèman pa bon pou yo. M panse se pa sèlman ministè fanm nan, tout leta an swa ta sipoze reponn prezan la. Epi nou menm ki abitye sipòte medam yo, n ap ba yo fòmasyon, n ap ede yo avèk edikasyon, avèk timoun yo tou, m panse sa ap ale mye. Mélissa Pierre Saint Louis se yon militan feminis epi ensekirite nan peyi a gen plis konsekans paske lagè a an Ikrèn, pawòl yon ekonomis ayisyen. Ann al wè sa pi pre. Lemonn antye kontinye ap fè konsiderasyon sou enpak envazyon Larisi nan peyi Ikrèn. Espesyalis yo pale sou aspè komèsyal e menm alimantè akoz 2 peyi sa yo se gwo pwodiktè ble. Men plis ke sa, gen koze gaz la, depandans anpil peyi ann Ewòp e lòt kote ankò parapò ak Larisi. Se konsa dimanch 8 me ki sot pase la, Lèzetazini ak lòt gwo ekonomi ki fè pati gwoup G7 la, mete yo dakò pou yo sispann enpòte gaz k ap soti Larisi oubyen diminye enpòtasyon sa pwogresivman, sa ki vize dirèkteman sous lajan Moskou ap itilize pou l finanse envazyon li an nan Ikrèn. Tankou plizyè lòt peyi, Ayiti viktim tou. Sepandan, ekonomis Thomas Lalime, ki t ap patisipe nan pwogram Twazyèm mitan sou Lavwadlamerik, panse vyolans, ensekirite, batay ant gang ame gen plis konsekans sou ekonomi peyi a, sou ekonomi peyi Dayiti, ke ni gè a ann Ikrèn, ni menm kowonaviris la. Tout katastwòf n ap pale yo, kit li kovid, kit li gè Larisi, Ikrèn, gè k ap fèt ann Ayiti ant gang ame kont senp sitwayen yo, li afekte ekonomi peyi a bokou plis ke nenpòt ki lòt faktè w ta ka imajine. E si gen yon bagay ki pou fèt de fason ijant pou otorite yo fè, se la pou yo aji, Jacques. Pandansetan, gouvènman an pa sispann di ke l ap goumen pou kesyon ensekirite a kapab kaba nan peyi a. Premye minis Ariel Henry di kesyon ensekirite a se priyorite gouvènman l. Nous allons redoubler d'efforts pour aboutir à l'éradication de l'insécurité qui devient la priorité du gouvernement, afin de faciliter la stabilité politique. Se menm angajman an bò kote direktè polis nasyonal la, Frantz Elbé, ki pwomèt solisyon nan zafè ensekirite a. An nou fon sèl anndan polis la pou n goumen kont bandi e chanje trajektwa sitiyasyon ensekirite peyi a t ap travèse. Tout analis yo kontinye ap konstate yon deteryorasyon nan kondisyon lavi popilasyon an, pandan ke okenn siy pa montre yon solisyon nan kriz politik la ki reprezante, pou ekspè yo, yon gwo baryè pou yon bon chanjman nan kondisyon vi popilasyon an. Dènye nouvèl gè a an Ikrèn, sitiyasyon toujou rete konplike e yè nan moman ke Larisi t ap selebre sa li rele jou de la viktwa la, ebyen gen prezidan Joe Biden ki li menm siyen yon pwopozisyon lwa ki pèmèt ede peyi a pi fasilman e Ikrèn nan zafè ekipman militè. Donk Jean Robert Philippe k ap swiv de trè prè pou nou sitiyasyon an, fè nou konnen ke ebyen siyati sa fèt nan moman te gen selebrasyon nan peyi Larisi avèk gwo parad ki te fèt sou Plas Wouj la, Jean Robert. Pwoblèm teknik fè ke nou anpeche nou tande Jean Robert Philippe ki li menm k ap pale nou de sitiyasyon gè an Ikrèn. Donk, tankou nou di l, sitiyasyon toujou konplike. Pandansetan, Etazini li menm, l ap pran lòt desizyon ki gen rapò avèk gè a. Ann tande Jean Robert Philippe. The atrocities that the Russians are engaging in are just beyond the pale. Prezidan Joe Biden, ki te pran lapawòl apre li te fin siyen dokiman an, deklare atwosite Ris yo ap fè jodi a depase limit. Pri pou batay la pa bon mache, men sede fas a agresyon an koute pi chè. Lwa sa a palmantè yo resisite te egziste depi epòk Dezyèm Gè Mondyal la pou te ede Larisi, Lagrann Bretay avèk lòt peyi ranpòte laviktwa nan gè kont Nazi alman an. Diferans lan fwa sa a, se Larisi ki agresè a olye de benefisyè a. Lwa Lend-Lease defans a demokrasi Ikrèn nan vote nan Kongrè a ak sipò demokrat ak repibliken ap rann li pi fasil e rapid pou zam Etazini rive ann Ikrèn. So it's about a 180 in terms of the whole point of Lend-Lease. Nan yon entèvyou a Lavwadlamerik, senatè repibliken Dan Sullivan, ki ko-patwone pwopozisyon lwa a, deklare nan epòk la, Etazini ak Larisi te gen bon relasyon antre yo pandan Dezyèm Gè Mondyal la. Etazini te mete disponib anviwon 8000 avyon ameriken pilòt sovyetik yo t al chache nan yon baz militè ameriken nan Alaska epi ale ak yo sou channbatay la ann Ewòp. Jodi a, chif la se anviwon 180, kantite aparèy nouvo lwa a prevwa ki pral itilize nan gè kont Larisi a e ki se sib la olye de benefisyè a. Indications that Ukrainians are being taken against their will into Russia. Again, unconscionable. Pòtpawòl ministè defans ameriken an, John Kirby, konfime nouvèl ki ta vle fè konprann sòlda ris yo ap fòse Ikrenyen yo rantre sou teritwa ris la kont volonte yo. Se konpòtman yon pouvwa iresponsab, pandan ke li mande pou Larisi aksepte e respekte dwa granmoun Ikrèn ke Ikrenyen yo se sitwayen yon lòt peyi. Gwoup dwazimen Amnesty International anonse lendi 9 me 2022 a ke li gen prèv ki montre fòs ris yo komèt krim de gè nan kapital la Kyèv. Larisi selebre parad jou viktwa a lendi 9 me a, ki se jou ansyen Inyon Sovyetik la komemore viktwa nan gè brital Adolf Hitler a. Prezidan Putin, ki t ap pale pandan seremoni an, rann Ikrèn avèk peyi oksidantal yo responsab menas li di inakseptab peyi l t ap resevwa avan li te anvayi Ikrèn 24 fevriye pase a. Prezidan Volodymyr Zelenskyy te pwononse diskou pa l nan okazyon Jou Viktwa a pandan li raple Ikrèn p ap sede pa menm yon ti mòso tè nan teritwa l bay dirijan okenn lòt peyi. N ap goumen menm jan zansèt nou yo te fè l pandan Dezyèm Gè Mondyal la pou pwoteje avni timoun ikrenyen yo. Pandanstan, otorite ikrenyen yo anonse sòlda ris yo lanse madi 10 me a plizyè misil sou vil Odessa, yon vil pòtyè ki sitiye nan sidwès peyi a. Jean Robert Philippe, Washington. Donk, Jean Robert, 9 me sa a, li gen yon siyifikasyon nan Moskou, li gen yon siyifikasyon nan Kyèv, li gen yon siyifikasyon nan Washington, avèk aktivite diferan. Avèk aktivite diferan, jan w di a, Jacquelin, men n ap di w ke 24 èdtan aprè tout seremoni sa yo, tout bagay sa fin dewoule, ebyen, Kongrè ameriken an te gen yon gwo responsab nan, se Avril Haines, yon responsab nan sèvis espyonaj ameriken, se sèvis nasyonal e Ajans Nasyonal Sekirite Ameriken an, Avril Haines, ebyen, li te devan yon komisyon nan Sena a, pozisyon ameman nan Sena a, kote li fè depozisyon, e sa l di a se yon bagay ki bay anpil kè sote, paske li di li pa wè kijan ke gè sa a pral fini konsa. Sa vle di ke gè a pral pran plis tan, kontrèman avèk sa tout moun t ap atann. E li pran kòm egzanp aktyèl atak ke Larisi lanse jodi a menm sou vil Odessa ke nou te pale w nan repòtaj la. Mèsi Jean Robert Philippe. Donk nou menm se sa n ap fè, n ap swiv sa k ap pase lòt bò a. Mèsi Jean Robert Philippe. Kounye a nou pral nan La Mezon Blanch kote ke Prezidan Joe Biden di pèp ameriken an ke enflasyon istorik Etazini an ap konfwonte jounen jodi a, enben li reprezante pi gwo priyorite administrasyon l ap dirije a. Serge Rodriguez gen detay depi Washington. Prezidan ameriken Joe Biden pwononse yon diskou nan La Mezon Blanch jodi madi a kote li lage sou do lagè ant Larisi ak Ikrèn nan responsablite gwo pwoblèm administrasyon li an ap konfwonte akoz pri gazolin k ap ogmante mete ak enflasyon k ap vale teren isit Ozetazini. Lidè pi gwo ekonomi mondyal la rekonèt ke sitiyasyon sa a lage yon kout dlo frèt sou popilarite administrasyon l ap dirije a, e li di li pa gen kontwòl baz enflasyon an. Mwen konprann ke peyi a ap fè fas ak yon kokenn enflasyon. Mwen soti nan yon fanmi ki gen pwoblèm chak fwa pri manje ak gazolin te konn grenpe monte, e sa te konn sèvi kòm sijè konvèsasyon lè n ap manje a tab. Mwen vle pou chak Ameriken konprann ke m pran kesyon enflasyon an oserye e ke sa reprezante pi gwo priyorite nasyonal mwen. Pandan diskou jodi madi a, Mesye Biden te pase bon kou tan ap atake yon plan branch kanpay Sena repibliken an fè parèt sou kesyon an, olye pou l ta eksplike ki politik li konte mete an plas pou ranvèse tout yon seri move devlopman ekonomik isit Ozetazini. Nan semèn ki sot pase a, Prezidan Biden te ogmante seryezman atak piman bouk kont kan repibliken an li di ki anba dominasyon gwoup ekstrèm dwat k ap opere sou teritwa ameriken an. Pandanstan, Asosyasyon Otomobil Etazini an, EEE, fè konnen jodi madi a ke pri gazolin nan monte 4 dola 37 pou yon galon, kidonk yon ogmantasyon 17 santim pa rapò ak semèn pase a. Serge Rodriguez, Lavwadlamerik, Washington. Branche twazyèm mitan du lundi au jeudi à 5 heures tapan sou platfòm Lavwadlamerik Kreyòl yo avèk Jacquelin Belizaire, Jean Robert Philippe, Valerio Saint-Louis. 3 jounalis nan yon twazyèm mitan pou prezante nou dènye aktyalite lokal, nasyonal e entènasyonal nan yon anbyans dekontrakte ansanm avèk yon envite espesyal. Randevou an kase a 5 è tapan pou twazyèm mitan sou Lavwadlamerik Kreyòl. E envite nou jodi a se Mèt Ariol Eugène k ap pale avèk nou depi eta Florid nan twazyèm mitan, pa bliye lè a 5 è tapan. Epi kounye a nou pral wè kèk nouvèl an vrak ki gen rapò avèk Ayiti, avèk lòt peyi, e prezantasyon Lionel Desmarattes. Isit Ozetazini, Prezidan Joe Biden pran yon desizyon k ap fè l pi fasil pou Etazini fè livrezon zam nan Ikrèn. Pou sa, li siyen yon lwa ki baze sou yon lejislasyon Etazini te adopte pandan Dezyèm Gè mondyal la pou l te kapab ede alye yo ranpòte laviktwa sou Nazi alman yo. Yon lòt kote, pòtpawòl La Mezon Blanch la, Jen Psaki, fè konnen Prezidan Biden pa kontan ditou avèk swadizan nouvèl ki fuite pou fè konprann kòmkwa sèvis sekrè ameriken an te ede fòs militè Ikrèn yo touye kèk jeneral ris, menm jan yo ta ede Ikrenyen yo koule prensipal bato de gè Larisi a, Moskva, nan dezoutwa semèn ki pase yo. Ayiti ensekirite, 2 lopital nan Pòtoprens deside kanpe tout aktivite jiska nouvèl òd, aprè enkoni te kidnape jedi 6 me a yon pedyat ki t ap travay nan youn nan lopital yo. Yon nòt piblik ki pote non Richard Fréchette, prezidan Fondation des Petits Frères et Sœurs, k ap travay ann Ayiti depi plis pase 30 an, fè konnen san prezans pèsonèl lasante yo ki toujou ap viktim akoz pwoblèm ensekirite a, ki pa kapab rive nan sant sante yo san danje, nou pa kapab kontinye bay swen. Fen sitasyon. Barikad te monte, kawotchou t ap boule pandan jounen lendi a, touprè biwo DGI a nan Pòtoprens, yon siy ki moutre kòlè anplwaye fondasyon an ak rezidan yo, aprè bandi te kidnape pedyat la touprè lakay li dimanch. Insistiré con el presidente Biden en que no se excluya a ningún país de América. Nouvèl ki sòti Meksik fè konnen Prezidan Andrés Manuel López Obrador menase nan jounen madi 10 me a pou l pa patisipe nan pwochen Somè dèzamerik la ki fikse pou mwad jen an nan vil Los Angeles nan Kalifòni isit Ozetazini si Kiba, Venezuela avèk Nikaragwa pa jwenn envitasyon pou yo patisipe, alòske Washington deja anonse yo pap jwenn envitasyon sa a. Nan yon pwogram kote lidè meksiken an toujou pale chak maten ak laprès, li deklare, n ap site, Si yo pa envite tout moun, Meksik ap voye yon reprezantasyon, men mwen menm pèsonèlman, mwen pap patisipe. Se minis afè etranjè a, Marcelo Ebrard, ki va reprezante m. Fen sitasyon. Mèsi Lionel Desmarattes. Yon lòt pwen ki domine aktyalite a e nou gen plizyè manifestasyon ki fèt, se konsènan posiblite pou Kou Siprèm nan ta siprime dwa pou moun avòte a. Donk gen anpil pozisyon k ap pran enpe patou e isit Ozetazini. Nou pral jodi a nan New York avèk Valerio Saint-Louis. Nan batay pou defann lwa sa a ki pwoteje moun ki vle fè avòtman, Leta vil New York la ap chèche elaji aksè pou dwa a avòtman. Se konsa nou jwenn Pwokirè Jeneral vil New York la ki te anonse plis finansman pou yon pwogram leta ki ta bay klinik ki fè avòtman yo mwayen pou ede medam yo fè pwosedi avòtman sa nan leta New York. Letitia James te di nan konferans ke l te bay pou laprès ke objektif pwogram libète ak ekite repwodiksyon an se pou ogmante finansman ak swen pou Nouyòkè yo ak moun ki ta ka vle vwayaje vin New York pou jwenn sèvis avòtman, sizanka Tribinal Siprèm ameriken an ta ranvèse lwa Roe v. Wade la ki pwoteje medam yo ki vle fè avòtman. Li te pale e l te di. We're here today to announce new legislation to protect and expand access to abortion. Nou isit la jodi a pou nou anonse nouvo lejislasyon pou pwoteje ak elaji aksè pou avòtman. Nouvo pwojè lwa sa a patwone pa Senatè Caldwell Clear ak manm Asanble a Jessica Gonzalez Roja. Lejislasyon sa pral kreye yon pwogram leta ki pral bay resous finansye pou finanse avòtman yo nan leta New York la. Fon sa yo ap bay founisè avòtman yo plis resous finansye ki pral ede moun New York yo ki ta bezwen sipò finansye pou chèche fè avòtman. L ap bay sipò tou a moun ki ta vle vini New York soti nan lòt eta yo pou chèche vin fè avòtman. Paske si lwa sa ranvèse, se 26 eta ki pral entèdi oswa pral gen anpil chans pou yo entèdi moun fè avòtman. Li rapousuiv pou l di. Legislation establishes a fund that the Department of Health will oversee. Lejislasyon an etabli yon fon ke Depatman Sante a pral sipèvize pou bay finansman a founisè avòtman yo. Fon lajan sa a pa pral nan men moun an patikilye, men li pral jwenn dirèkteman founisè avòtman yo ak òganizasyon a bi non likratif. Finansman an ta espesyalman ale nan ogmante aksè a swen sante paske avòtman se swen sante li ye. Epi tou li pral finanse swen lasante san konpansasyon epi adrese bezwen ak sipò moun ki ta jwenn aksè ak swen pou fè avòtman. And it's important that we protect the individual right to choose. Epi, li enpòtan pou nou defann ak pwoteje dwa moun pou chwazi fè sa yo vle. Se sa k fè ke nou kanpe pou nou defann dwa pou avòtman. Nou defann swen lasante nan eta New York la. Nou bay aksè ak moun ki andeyò eta New York la rantre vin jwenn menm dwa sa yo. Epi nou pwoteje dwa sa a e nou mande pou li anrasine nan konstitisyon nou an, entegre andedan konstitisyon nou an. E se poutèt sa mwen te soti nan wikenn ki sot pase a la pou m al sipòte yon amandman konstitisyonèl ke gouvènè New York lan te pwopoze. Li jwenn kèk sipò nan efò sa a. Mwen mete ansanm avèk li pou sipòte yon amandman konstitisyonèl pou pwojè dwa ak vi prive moun. Se konsa, Pwokirè Jeneral vil New York la, Letitia James, te pale nan konferans pou laprès ke l te bay yè lendi 9 avril la, kote ke l t ap defann dwa moun ki ta vle fè avòtman nan leta New York la. Valerio Saint-Louis pou Lavwadlamerik. Mèsi Valerio Saint-Louis e nou pral wè yon lòt aspè nan kesyon avòtman an avèk Sandra Lemaire. Sèl klinik ki fè avòtman nan eta Mississippi, Jackson Women's Health Organization, te plizoumwen kalm nan kòmansman semèn nan. Se kèk opozan pratik sa a sèlman ki te kanpe nan lakou a pou lapriyè apre dokiman legal Kou Siprèm nan te pibliye epi soulve gwo pale anpil toupatou nan mond lan. Ni patizan ni opozan avòtman te atann yo aske Kou Siprèm nan ranvèse desizyon istorik Roe vs. Wade la ki te pran an 1973. Se ka sila a ki te legalize avòtman toupatou Ozetazini. Klinik Mississippi a pral fèmen si Kou Siprèm nan ranvèse Roe vs. Wade paske eta sa a nan sid Etazini gen yon lwa an plas ki ta otomatikman entèdi avòtman. Administratè klinik lan, Shannon Brewer, di gen kèk doktè ki vwayaje soti nan lòt eta pou vin travay isit la akoz presyon yo konn pran lakay yo. Mwen kwè sa montre w kijan Sid la pa evolye. Mwen kwè yo pito mize sou sa epi depanse lajan enpo nou sou sa olye yo sèvi avè l pou amelyore edikasyon timoun yo. Donk, se yon souflèt pou moun eta Mississippi. Si ou se yon Nwa oubyen Latino k ap viv nan eta konsèvatè yo ki deja gen limit sou avòtman, ou gen plis chans pou fè avòtman pase fanm blanch yo. E si Kou Siprèm Etazini an pèmèt eta yo mete plis restriksyon oubyen menm entèdi avòtman, fanm minoritè yo pral soufri plis, dapre estatistik Associated Press ranmase. Mwen kwè li afekte tout fanm, men sa k dwòl se ke li pral afekte fanm ki pi bezwen l. Mwen wè fi tout ras, tout laj, tout koulè isit lan. Fi ki pa ka vwayaje e ki pa gen lajan pou al lòt kote. Sa pral afekte yo. Sa pral afekte majorite kliyan nou yo paske yo pa ka pran konje si yo pa vle pèdi djòb yo. Fanm ki deja gen lòt timoun, sa pral afekte yo anpil. Malerezman, se sa k pral pase. Enpak potansyèl la sou fanm minoritè yo te vin pi klè lendi apre dokiman an te pibliye. Dokiman sa a te sigjere majorite jij konsèvatè nan kou a pare pou ranvèse desizyon ane 1973 la. Si vreman vre Roe vs. Wade anile, sa pral vle di chak eta gen otorite pou l deside legalite avòtman. Gen apeprè mwatye eta ameriken yo, sitou nan sid la ak sant-wès peyi a, ki ta ka entèdi avòtman san pèdi tan. An se ki konsène konsekans pou medam minorite yo, chif yo pa klè. Nan Mississippi, gen 44 pousan popilasyon an ki pa blan, men 81 pousan fanm ki fè avòtman se minorite yo ye. Doktè Cheryl Hamlin, yon jinekològ ki se moun Boston, vwayaje Mississippi yon fwa pa mwa pou fè avòtman nan klinik la. Mwen pa kwè anpil nan yo okouran, pèsonn pa menm mande m anyen, men lè mwen pale yo de sa, yo di m wi e sanble yo gen kè sote e yo sezi. Doktè a di li pè konsekans sa ta kapab genyen pou fanm ki bezwen fè avòtman. Kou Siprèm nan va gen pou l pwononse desizyon ni sou avòtman nan fen mwa jen an oubyen kòmansman mwa jiyè a. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. Donk, pandan se tan, e se sispens konsènan desizyon ke Kou Siprèm nan gen pou l pran. Nou sonje te gen yon fuit ki te fèt nan yon dokiman nan Kou Siprèm nan e ki sa te pwovoke anpil reyaksyon, manifestasyon nan Washington, nan New York e anpil lòt kote ankò. Se yon dosye ke n ap swiv pou ou. Nou pratikman rive nan fen pwogram nan. Nou ta renmen di w ke grèv grefye ak paketye yo tanmen depi anviwon yon mwa nan peyi Dayiti paralize fonksyonman aparèy jistis la, notamman nan depatman Sid peyi a. N a gen pou nou retounen sou sa demen nan pwogram nan. Epi pa bliye envitasyon nou genyen pou twazyèm mitan aprè midi a, n ap genyen mèt Ariol Eugène ki li menm pral fè le tour pou nou de kèk kesyon, sitou kesyon ansyen senatè ayisyen John Joël Joseph. E se la n ap mete fen nan pwogram nan jodi a. Se te yon plezi kòm dabitid pou n te avè w. Mèsi pou atansyon w, mèsi pou fidelite w. Pa bliye, nou gen plizyè lòt platfòm ankò kote ke w kapab swiv Lavwadlamerik, tankou Twitter, Instagram, epi sou sa w ap koute nou la. Pa bliye, san bliye VOA Nouvèl. Mwen se Jacquelin Belizaire. Bonsoir et à demain. Hey! Ou gen pwoblèm bann? Zest of Moringa pote solisyon pou ou. Gen zouti, se pomad paw lan menm. Sa k pral pèmèt ou ralonje peni w. Ba l longè w vle, episè w vle, pou moun ou vle. Nan 90 jou sèlman, solisyon w nan men w! Padon y ap mande w. Tout gason ka itilize l. Rele nan 514 886 97 76 oubyen tou pase sou website lan www.zestofmoringa.com. Sispann plenyen, Zest of Moringa se solisyon.